E misye. Menaj a Nesca. E misye konman a Nesca menm. Sa vle di ou fou menm. Pa jwè lè Bibo. Ou al rive avèk ti Anesca nan zòn nan wi. Ou pa gen gou menm baz. La nou pa menm salye moun menm. Sa salye la, e fè tòg menm baz salye. Nou vin pale w pou byen w nap salye. Nèg yo ann pèt sou mwen la e de madanm mwen yap pale mesye. Mwen madanm ou pa bon vre. Ey! Tout nèg nan zòn nan nèt, se manzè, se manzè, se manzè. Ey, li vin pale bout bal. Epi se konn plis enfòmasyon depi. E m gade konn plis enfòmasyon. Ou pa konnen bon konn vin di moun ave di m pa konn. Pa jwè lè. Ou pale pa bèt vye fanm sa nan zòn nan vye fanm ki pa menm bon fanm menm. W ap mouri tou wi. W ap mouri tou w pa ka jwenn gason Anesca. Hein? Ou kite m pale Anesca pa bon pou twòp. Vye Anesca ale mennen zòn nan. M gade m di w ou pa konn tifi a m gade. Jesus! Non, w ap fin pale, w ap fin pale. A di w ale avèk vye nèg sa. Ou pa ka vin nan. E pa de pa li pa di pi bon sou mwen non. M tande l di konsa oh vye moun ye, li kriye. Ebyen m pa pale, m pa pale. E drive l ap drive w, e drive l ap drive w, li pa renmen w vre. E kraze. Gade nou te konbyen. Fout machwèlè. Vòlè, m ta rase nèg sa plizyè kout wòch wi mesye. Cheri. Wè, wè si m panse mal la cheri. Ou te ka vin la m pete figi w. Jesus! Jesus!